Nou salye laprès pale, ekri, televize ak an liy. Nou salye tou tout dyaspora konsekan ki kwè nan bon jan devlòpman peyi Dayiti. WASH ki se yon estrikti òganize ki toujou la pou defann tout sa ki pi fèb yo epi pwofite pwononse l sou sitiyasyon difisil peyi Dayiti ap travèse jounen jodi an. Lè n konsidere kijan yon fenomèn ensekirite ki makònen ak yon kidnaping k ap fè ravaj sou tout teritwa nasyonal la, kote pèsòn pa epanye. Nou prete vwa pèp la pou n di nou bouke, nou pa kapab ankò, nou vle viv. Twòp san koule, nou bouke konte kadav nan kan ti pèp imilye, defavorize e menm kan entèlektyèl la. Menm jistis nou poko ka jwenn pou sila ki te tonbe deja yo, tankou Jean Dominique, Brignol Lindor, Mireille Durocher Bertin, Rospide Pétion, Vladimir Legagneur, pèp Gran Ravin, Tibwa, dezyèm, twazyèm, katriyèm avni Bòlòs, Vilaj Dedye, Bèlè, Lasalin, Kafoufèy, Solino, Site Solèy, Dèlma 2, Dèlma 4, Dèlma 6, etsetera, san konte bliye, san nou p ap bliye gwo potorik gason sa a ke machin ensekirite a lage atè ki se Mèt Dòval, nou vle pou wobinèt san sa a k ap koule a, nou di malfra yo pou yo fè yon kanpe sou li. Nou tande gouvènman an ki ap pwononse yon afè de eleksyon. Nou mande ki eleksyon? Èske se yon eleksyon pike kole, san prèl, bouyi vide? Lè l chwazi yon konsèy elektoral de 9 manm ke tout sektè nan lavi nasyonal la konteste. Men ak ki enterè e ki konfyans yon pati politik pral chwazi patisipe nan yon eleksyon parèy? E n ap di ti pèp la, fòk nou trè vijilan sitou nan yon desizyon non planifye gouvènman pran pou bese pri dola sou mache nasyonal la. Lè n ap sonje tou, se menm gouvènman sa a ki te di, si pou dola bese, fòk nou pwodui e ekspòte pou l enfliyanse to dola pou l bese sou mache nasyonal la. Lè n konnen granmoun yo toujou di, lè je pran kou, nen toujou kouri dlo. Je fon toujou kriye davans. Nou pa vle se ti pèp san vwa ki pral peye konsekans desizyon malouk sa. N ap veye tout politisyen tradisyonèl rat do kale k ap negosye pòs anba tab, k ap vin pale nan non pèp e ki patisipe tou nan detwi peyi a, nan kraze brize, boule pou rann peyi Dayiti an reta. Nou di katon wouj pou kolon sa yo. Pa gen kote pou vin taye banda, banboche nan pran kòb sou do ti pèp la, pandan ti pèp la li menm l ap benyen nan kras. Nou p ap dakò tou lè nou fin bwote kòb sa yo pou n a pral achte kay Pèleren, Laboul, Petyonvil sou do ti pèp defavorize a. Nou di nou se granmoun, nou pa timoun, nou ka defann tèt nou. Se sa k fè. Men ansanm e revandikasyon ke nou e sijere. Fòk pwosè Petro Caribe a fèt kòmsadwa. Fòk prizonye politik yo jwenn liberasyon yo san kondisyon. Fòk tout viktim masak nan geto yo jwenn jistis, espesyalman jounalis yo ki tonbe anba men malfwa san fwa ni lwa yo, tankou Mèt Dorval. Fòk Konsèy Elektoral 9 manm lan reflete konfyans tout sektè nan vi nasyonal la ki ta sipoze reprezante nan konsèy la, tankou jan dekrè a mande l la. Senkyèmman, fòk gen yon klima sekirite garanti sou tout teritwa nasyonal la ki pou pèmèt kandida yo an konfyans pou fè kanpay lib e libè. Pou n fini, n ap di ti pèp la, kale je n, nou p ap pran nana pou Sizàn, si n pa parèt, se nou k ap disparèt. Mèsi. Pati politik WASH ap pwofite salye tout manm nou yo atravè tout 10 depateman peyi Dayiti. Espesyalman, n ap salye tout dyaspora nou yo k ap viv andeyò de peyi a. Jodi an, pou listwa e pou laverite, e Prezidan Jovenel Moïse pa janm tande larezon. Jodi an, kòman fè ke jounen jodi an, Prezidan Jovenel Moïse chwazi 9 manm yo san okenn konsètasyon, okenn sektè politik, okenn sektè nan lavi nasyonal la, jodi an, li moute o konsèy elektoral. Èske jounen jodi an, nou te sonje ke èks prezidan Joseph Michel Martelly, pandan 4 fwa li te eseye moute yon konsèy elektoral ki pa t janm eseye fè eleksyon. Se senkyèm fwa a se Opon ki te oblije òganize yon eleksyon chanprèl, ki se eleksyon jounen jodi a ki rann ki met peyi a kote li ye la jounen jodi a, eleksyon 9 dawout 2015 lan, ki plonje peyi a nan twou ke li ye jounen jodi a. Nou menm antanke prezidan de pati politik Wòch, jodi a m ap di pou pèp ayisyen an, si tout tan pa gen yon akò politik ki tout Aktè politik yo mete tèt yo ansanm, sektè prive a, sendikalis lan, tout vi nasyonal la mete tèt yo ansanm, jounen jodi an, p ap janm ka gen yon peyi ki gen yon stabilite, sa vle di ap toujou gen sa ki rele estabilite a. Estabilite a, ou jwenn li sou tout teritwa nasyonal la. Si tout tan ke pa gen yon akò politik a tout sektè nan vi nasyonal la, jodi an, nou, peyi a, pita ap pi tris. Nou di n ap fè eleksyon, Kote ke jounen jodi a, agoch adwat moun ap mouri, vyolans lan ap miltipliye de jou an jou, jodi a, ki konfyans ke yon pati politik, Wòch antanke yon pati politik, pral patisipe nan yon konsèy elektoral, nou pral enskri, ki konfyans ke m ka bay kandida m yo? Kandida k pral nan eleksyon, ki konfyans ke m ka ba yo ke yo ka fè kanpay? Tout tan ke pa gen yon stabilite politik, mande prezidan Jovenel Moïse, tande larezon! Akò politik la, fòk gen yon akò politik pou tout sektè lavi nasyonal la gen konfyans pou n patisipe nan eleksyon onèt e kredib anndan peyi a.